Bonjour chers auditeurs de RCH 2000, bonjour tout moun. Byenveni nan ribrik Astwonomi Lakay Kaptenn Astwo. Mwen rele Kaptenn Astwo, oswa Doktè Moustarcis, men pito nou rele m Kaptenn Astwo. Mwen se yon astwonòm pwofesyonèl nan Sosyete Ayisyèn Dastwonomi. Pwoche pi prè pou tande e konprann. Mwen pral pale nou jodi a de komèt ki pi koni nan listwa, komèt Halley. Li pi selèb, se pa paske li fè yon dega non, men paske se li ke astwonòm te rive konprann an premye nan kategori objè espasyal ki rele komèt yo. Kòm astwonòm ki te fè travay sa an premye te rele Edmond Halley, li tou pote non sa a tou. Men, pou mwen, se yon komèt ki enpòtan paske se gras ak obsèvasyon komèt sa a nan lane 1986 ak papa m, alòske m te yon ti adolesan 13 an, ke mwen te vin enterese a astwonomi pou m te jodi a yon astwonòm pwofesyonèl. Komèt yo, se yon kategori objè ki nan sistèm solè nou an tou wi, anplis de planèt yo, men yo pi piti, yo fèt ak glas, dlo mele ak wòch e sitou yo pa vire fòseman nan menm plan ak planèt yo. Yo ka pran nenpòt ki plan parapò a ekliptik la, selon kote yo sòti, e yo sot lwen anpil, swa nan zòn senti de Kuiper, nan zòn andeyò Neptin, swa pi lwen toujou nan bout sistèm solè a, nan yon rejyon ki vlope sistèm solè a, astwonòm yo rele nyaj Dort. E si se nan nyaj Dort la yo sòti, yo ka abòde anndan sistèm solè a nan nenpòt ki plan, sou nenpòt ki ang. Se sa ki fè astwonòm yo klase komèt yo an de kategori. Yon premye kategori yo rele komèt ak kout peryòd, sa vle di ki pa pran plis ke 200 zan pou fè tout solèy la pou tounen bò Latè. Ak yon dezyèm kategori yo rele komèt a long peryòd ki, byen antandi, pran plis ke 200 zan. Dènye kategori komèt sa yo sòti nan nyaj Dort la. Komèt Halley m pral pale nou la pran 76 zan pou tounen bò Latè, sa vle di li nan premye kategori kout peryòd la. E yo menm mete l kòm yon sou kategori oswa yon fanmi, yon gwoup komèt ki fè òbit yo nan anviwon 76 zan tou. Si nou swiv mwen byen, n ap konprann ke dènye pasaj la se te an 1986, nan epòk Divalye te kite pouvwa a, e nou ka kalkile l ap repase nan lane 2061. Men listwa komèt sa a bèl anpil. Bon, pa sezi pou sa, jan m te di l talè a, se premye objè ke yo pral rive byen konprann nan kategori l, paske nan tan lontan lontan, yo te tèlman pa t konprann fenomèn natirèl glas dlo k ap fonn nan lespas pou fè yon ke men longè gaz parèt dèyè l, yo te konn panse e yo te konn pè, yo te konn panse depi komèt sa a nan syèl la, yo gen move bagay ki pral rive. Nou pral rive sou dosye sa a talè, pa prese. Ann fè yon ti tounen sou òbit komèt yo. Anplis de direksyon ak angilasyon yo ki ka diferan de plan ekliptik la ki se plan planèt yo, fòm òbit yo pa menm ak yo nonplis. Komèt yo gen yon òbit ki eksantrik anpil anpil, sa vle di òbit yo pa won ditou ditou, men pito lonje lonje sòti kò yo depi kote yo sòti a pou rive jous bò solèy la. Se poutèt sa tou, yo konn pran tou yon bon ti tan pou yo tounen. Tankou komèt Halley ki pran 76 zan. Ebyen, se konsa komèt sa ka rive jous nan 0,59 inite astwonomik, sa vle di 88 262 743 kilomèt de solèy la, yo rele sa periyeli. Epi, lè l nan lòt bout òbit li, sa ki rele feli a, li pi lwen posib de solèy la, li a yon distans de 35,5 inite astwonomik, sa vle di 5 milya 310 724 409 kilomèt edmi. Listwa te rapòte, astwonòm yo te toujou konn wè komèt wi, sa vle di yon objè nan syèl la ki gen yon ke l ap trennen dèyè l tankou yon kèt cheve. Se poutèt sa dayè yo te rele l komèt, yon mo ki sòti nan cometa, yon mo laten ki vle di jisteman anpil cheve. Te gen astwonòm nan tan lontan lontan ki te dokimante obsèvasyon yo sou fenomèn nan nan plizyè sivilizasyon. Pa egzanp, nan kèk anal chinwa nan ane 611 avan Jezikri, nan obsèvatwa kèk astwològ babilonyen e chinwa nan ane 164 avan Jezikri, nan dokiman women sou Newon nan ane 70. Bon, Gen tras komèt sa a nan anpil dokiman achiv chinwa nan tan lontan lontan. Li difisil pou n ta di w tout, ou konprann, men m pa ka pa site w yo te mansyone l tou nan epòk lè Atila t ap bat On yo nan lane 451. Bon, nan achiv Angletè menm, gen yon istwa ki te make moun ki te kwè anpil nan malè ki ka rive lè yon komèt parèt nan syèl la. E devenn pou yo, lè komèt la te parèt nan lane 1066, yo te sibi yon atak de Guillaume le Conquérant, yon wa fransè ki sòti nan Nòmandi, ki pral renye pandan plizyè deseni ann Angletè. Gwo koze! Komèt Halley sa te parèt nan syèl la menm pandan yon gwo batay selèb k ap fèt, batay de Hastings. Gen objè ki jiskaprezan egziste ki gen desen komèt Halley sou li e ki raple yo defèt sa a, tankou tapistri Beaujeu a. Tout rapò ak dokiman achiv istwa sa yo pral sèvi Edmond Halley pou l fè analiz sou peryodisite kèk komèt, selon jan l te vle kòmanse konprann fenomèn sa a. Se konsa li pral reyalize ke fenomèn komèt 1531, 1607 ak 1682 a ta sipoze esplike yon sèl menm komèt la. Se konsa, li te vin ak tewori ke komèt la t ap vwayaje sou yon òbit eliptik esantrik ki pran 76 an. Kidonk, se konsa li te bay dat 1758 la, jan mwen te di l talè a. Nan lane 1705, li te pibliye yon atik ki te pote tit Synopsis Astronomiae Cometicae nan Philosophical Transactions of the Royal Society. Istwa pral montre li te byen kalkile bagay yo lè komèt la te parèt vre nan lane 1758, jan li te kalkile l la. Istwa astwonomi rapòte tou te gen kèk lòt astwonòm ki te travay sou dosye sa tou wi, paske se yon fenomèn ki baze l sou zafè syans fòs gravite ke yon potorik, yon lòt potorik gason ki te rele Isaac Newton te pote nan epòk sa a. Te gen kèk syantifik ki te fè kèk estimasyon dat retou komèt Halley a ki pa twò diferan lè yo te ajoute kèk lòt paramèt òbital tankou enfliyans planèt Jipitè ak Satin. Men, komèt la te parèt egzakteman nan lane 1758. Retou komèt Halley nan dat li te bay la, se te yon gwo viktwa pou de gwo potorik gason sa yo nan astwonomi, Newton ak Halley. Fò m di n, avèk letan, teknoloji k ap avanse, astwonòm yo pral obsève komèt Halley ak lòt komèt yo ak plis presizyon toujou. E yo pral jwenn plis detay pou konprann e konfime konpozisyon yo, pozisyon yo ak lòt detay toujou. Pral kòmanse gen gwo obsèvatwa astwonomik pou siveye syèl la, lajounen kou nannuit wi. Pral gen sonn espasyal pou rapwoche yo de komèt yo. Ebyen, se konsa, nan pasaj komèt sa a, komèt Halley, nan lane 1986 sa a mwen te kòmanse pale nou an, gen plizyè aparèy ki te kòmanse branche sou komèt la. Anpil mobilizasyon syantifik te fèt, tankou gwo sonn Giotto ESA pral mete nan lespas, sonn Vega 1 ak Vega 2 Linyon Sovyetik te voye. Antou, gen 7 sonn espasyal ki t al vizite l, de prè ou de lwen pou yo etidye l. Men kèk detay sou yo. Giotto sa a m te kòmanse di n nan, se Ajans Espasyal Ewopeyèn ki te voye l depi nan lane 1985 e li te rive jous a yon distans de 596 kilomèt bò komèt la Halley la, nan jou ki te 15 mas 1986. Li te voye ban nou sou Latè anpil foto ak anpil done sou konpozisyon ak estrikti komèt la. Bon, men Giotto sa a te menm rive fè yon dezyèm pasaj bò komèt la an jiyè 1991. La NASA li menm te voye 2 sonn espasyal. Tou lè 2 te pati depi nan ane 1978, men yo te rive a kèk milyon de kilomèt de komèt la sèlman. Sonn sa yo te rele ICE ak ICE 3. ICE te etidye anviwònman komèt Halley a yon distans de 28 milyon kilomèt le 24 mas 1986. Li te mezire chan mayetik ak patikil chaje ki te antoure komèt la. ICE 3, bò kote pa l, te etidye entèraksyon van solèy la ak komèt Halley pandan l te a yon distans de 10 milyon kilomèt nan jou ki te 11 mas 1986. Peyi Japon te nan dosye voye 2 sonn espasyal tou wi, Suisei ak Sakigake. Sonn ki te rele Sakigake a te pozisyone l a 6,9 milyon kilomèt le 11 mas 1986 pou l te etidye entèraksyon van solè a ak komèt la tou. Sonn ki te rele Suisei a te pozisyone l a 150 000 kilomèt le 18 mas 86, kidonk li vin pi prè komèt la e sa te pèmèt li etidye konpozisyon gaz ki antoure komèt la e ki nan ke l tou. Bon, nou konnen Larisi pa ta ka pa la. Nou te site misyon Vega 1 ak Vega 2 la talè a. Ebyen, nan epòk sa a, se atravè Linyon Sovyetik ke 2 sonn sa yo te rive fèt e dekole pou lespas depi nan ane 1984. Yo te pase bò komèt Halley a nan dat 6 ak 9 mas 1986, a yon distans de 8890 kilomèt pou Vega e 4000 kilomèt pou Vega 2. De sonn sa yo te menm reyisi fè kèk aparèy ateri sou komèt la pou analize sifas li. Gwo koze! Peyi pa te voye yon sonn sou komèt sa tou wi, Astron, se konsa yo te rele komèt pa yo a. Yo te lanse l depi nan lane 1983 e li te rive a kèk milyon de kilomèt de komèt la an mas 86 pou l te obsève reyon iltravyolè sou kò komèt la, komèt la bay. Nou wè, anpil mobilizasyon wobotik te fèt pou obsève komèt Halley. E pou moun, sa vle di astwonòt, kòman sa te ye menm komèt sa a? Te gen navèt espasyal ki te rele Challenger ki te prevwa al fè yon ti gade de pi prè tou wi ak 5 astwonòt abò. Men domaj, li te eksploze nan dat 28 janvye 1986, tout astwonòt mouri. Lòt sonn espasyal wobotik yo te voye bon jan enfòmasyon, foto, videyo vin jwenn nou sou Latè. Sa te pèmèt kominote syantifik la pi byen konprann komèt yo toujou. Sa pa pral anpeche yo voye lòt misyon sou lòt komèt yo sepandan. Pa egzanp, misyon Stardust ki te al poze sou komèt Wild 2 nan lane 2004 pou l te pran yon ti echantiyon pou l te voye tounen sou Latè. Nou p ap bliye komèt 67 P Churyumov-Gerasimenko nan lane 2014-2016 yo, kote sonn Rosetta te poze sou li pou te fè bon jan analiz syantifik pou nou. Komèt se yon dosye ki enteresan anpil. Menm si nou fokis la plis sou komèt Halley, n ap konprann an gwo tout dosye komèt enpòtan, sitou lè nou kòmanse konprann nan tan lontan lontan te gen anpil anpil komèt ki te antre an kolizyon ak Latè e se ta kolizyon sa yo ki ta patisipe pou anpil nan fè gen dlo likid sou Latè. Pa bliye, komèt yo fèt ak glas dlo. E li ta sanble kote Latè pozisyone la, menm si ka gen dlo likid, men solèy la te pase yon peryòd kote l te bay twòp van ki ta voye tout glas ak dlo byen lwen nan sistèm solè a. Kidonk, gras ak komèt yo, dlo tounen sou Latè. Bon la, nou pral fòse kanpe menm lè gen anpil lòt bagay pou n ta di tou wi sou komèt Halley, oswa sou tout komèt yo. Pa bliye, ribrik Astwonòmi Lakay ak Kaptenn Astwo la pou ede w konprann astwonòmi ann ayisyen, yon lang yo konn rele tou kreyòl. Rele m oswa ekri m pou poze m kesyon sou 38 40 77 75, oswa ou ka tou chèche Société Haïtienne d'Astronomie sou Google oswa ak entèlijans atifisyèl yo pou w jwenn nou. N ap tann kòmantè ak kesyon. Mèsi e abyento!